l pa janm fè pousi. Al abiye. Depi pèp la di w bat mwen, m ap kraze sa nan figi pèp la. E pa depi pèp la di m bat ou non, m ap bat ou. Wi, al fè sa. M ap kraze l. Gade, al rechanje w jis sou mwen twò fèb. Non, konsa m ap ye. Sten Officiel VVS, zanmi m, ouvè kò kale kò. Ou twò fèb jwe a la. Bon, w ap pede pale m gentan pase 2 djakèt sou w la. Ou twò fèb jwe a, al mete yon lòt pi bon bagay sou ou, ou twò fèb. Sa mwen sa sa twò fèb. Wè depi w bat mwen konsa m ap kraze l. M ap kraze dènye sa. M ap kraze l frè. Ou vle m al abiye m? Gade pil mòl gade, gade. Ok, èske w vle m fè yon masak sou ou? Men mwen. Talè, ou santi w rèd jan w ye a la. Talè, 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 talè. Ou santi w rèd. Al abiye w. Gade, ou santi w rèd jan w ye a. Al abiye w. Ok, ou rèd. Al abiye w. Pèp la pou wè m rèd. Pèp la pou wè m rèd. Pèp la pou wè m rèd. Ok, sa vle di w bon konsa w pa pral nan chanje lòt rad. O, wè m mete m kanpe nan figi w. E tout blogè nou la, nou pral wè yon krim m pral fè sou ti mawozo sa. Rete la pou n wè. Nou pral wè jan m pral imilye ti mawozo sa. Jerry Mix lage mizik pou m danse pou m trip. Al abiye w. Teste la. Ehe. Ehe.